Tifi yo bay pou Darline nan lekòl annik lage papa l vin dèyè l. Ah sa son pwoblèm vre wi. Li di li renmen m e ke li avè m poutan m pa menm konn tout kò l. Sa w panse Dane? Sa pa renmen vre non. Ah se tifi li ye fò yo pwoteje li Da. Ou pap di anyen Lovens? Non. Men sèl sa m konnen, renmen ki bo an bati nan kè avan l bati nan kò. Ou menm Lovens, w ap mouri san batize. Mèsi pou swè a Johnny. M al lakay mwen tande. Humm. M grangou la. Ban m 3 lavo Lovens. Ann al non Dane. Ou toujou grangou. Bye Ida, bye Johnny, bye, à plus mec. Bye Ida. 7 è 8 è lekòl, konbyen matyè w fè jodi a Daline chérie? Pa anpil non. 6 8 jou, kisa? Kiyès? John, mennaj ou? Eeumm Si w pa vle lwa m monte m la. Hey Daline, m pa mete w nan mennaj. Si w pa vle kou n kase devan pòt mwen la. Fè respè w tande. Ey Luc, poukisa tout bri sa yo? Oh Daline ki vle tiye m wi Dalonda. Poukisa la menm? M tande son John wi l ap di m. Ki John? Ti zanmi l ki te bo l bò lekòl li a. Kisa? Bo? Ah non! M ap tiye John sa. Papa, m y ap frape nan pòt la wi. Kiyès sa? Johnny wi. M pral montre w kijan yo met lòd kay granmoun. Sa w bezwen ti? Ou pèdi? M jis anlè a m tande w ap frape byen fò anba. Ey John! Bonswa jenòm. Jenòm ou tou mache avèk sèkèy ou? Bonswa wi. Se yon tonton m ki te konn fè l li mouri wi. Di tonton w lan voye chèche w. Koz kote w ap rantre a pa bon pou ou ditou non. Mesye m pa konprann anyen nan sa w ap di a. E pitit fi w la se jis yon pyès teyat ke pwòf literè nou an ban n pou n repete ansanm. Humm. E pou bo a? Kite ti gason an non. Bo a nan pyès la tou wi. Pou fwa sa a, m dakò. Men di pwòf nou an retire pati bo a ladan l. M ap di l sa mesye. E pwòf la ap tann nou sou pak la la wi pou l fè aranjman nan pyès teyat la. O e vre? O m panse l pa t ap vini vre wi. Mwen ka soti manman? Wi cheri m. Pa mize non pou m pa rache nou aprè. Non papi. O gad resous ki gen nan yon peyi. Epi nou pòv konsa. M nan salon an freo, nan kònè a. Sak tonbe la man? Anyen non freo. Humm ou pa gen anyen la pouw manje? Humm sa bon wi. Bon m poko reponn ou, ou pran popcorn mwen an. Ah sa wap gade la? Yon ti dokimantè sou Ayiti wi. Ah peyi sa fin kraze nèt. E o freo! Poukisa depi Darline avèw li mare kou esklav? M pa konn bro, men Johnny pat dwe fèm sa. Ah sa fòkè vre wi, li vòlè lèt wa, li met nonl ladanl, men kounya se li Darline reponn renmen. Se desten freo, tout moun ap toujou panse m egare koz vi pam pa gen otorizasyon a lanmou. Menm Darline, Ida panse m masisi. Oh gad jan yon papa jalou. Pitit oh wap mande. Men mèsi bebe koz ou vin wèm e vin chachem jis lakay mwen. Ou gen kran, m renmen w pou sa. C'est rien baby, se jis zonbi ki goute sèl li pa mande rete. Ou sonje ti bizou avanyè devan lekòl la? Ann fon ti kanpe cheri. Banm bo w cheri. Humm. Non, kite m an repo. Pou sa sèlman ou te vin la? Non bebe, pou bote w, rega w ak prezans eu nan vi m. M renmen w Lynn. Humm. Kisa m wè la? Oh, M pral tiye toulède. Sa se fen epizòd la, pa bliye abone ak chèn lan epi like feyton an epi aktive klòch la pou jwenn lòt epizòd la koul lage, pa bliye patajel si w vle plis moun wèl.